Vincent nan kay lan, te di Tine p ap pèdi kòb lan. Ou konprann? Li te di fòk Tine remèt li kòb la, li p ap pèdi l. Kèlkeswa se te eleman ki te lakay li a ki te pran kòb la, kèlkeswa se pa t li menm, kèlkeswa e te Tine, kèlkeswa e pa t Tine, paske li te poze Tine kesyon, li te di l ke li pa gen vòlè lakay li, fòk li remèt kòb la, epi li pa remèt li, li p ap pèdi kòb li an. Ou menm ou se kouzen Tine Joseph, e apre li fin resevwa lanmò li lakay li, ou menm kisa w ka di nou de sitiyasyon sa a, kòman w konsevwa li? Bon, yèswa, li gentan kouche nan lè dizè, yon patnè m ki rele Benito Pòtoprens ki rele m ki di m Ernest, monchè li rete la konsa, li wè Tine gon pitit li ki Sendomeng ki voye foto Tine bay kote yo tire Tine Mafran. Sonje menm kote a, m kò m endispoze. Mwen menm pou m apiye fi mòt lan sa l di an, paske kay la se yon kay ki an diskisyon l ye, te gon mesye ki te vin la ki fè desant nan kay lan, lan lè moun nan nan diskisyon ak kay la ou pa t konn moun nan, ou pa konn ki pyèj yo poze pou w ladan l. Ou konprann sa m di w? Kounye a la mesye a te vin la, te remèt l yon chanm ak tout kle l. Kounye a la menm, mesye a mete yon valiz lajan la. Kounye a menm, li gon eleman k t ap sèvi nan kay la avè Tine. Kounye a mesye a mande Tine, e li gen lajan nan kay la kòmsi yo de k nan kay la, èske misye pa konn vòlè? Tine di l non, misye pa konn vòlè non, paske li menm lè l gen kòb li la, l voye misye al pran kòb la nan valiz li, li pa konn jwenn kòb ki manke. Kounye a la, sa m aprann, mesye a te mete yon kòb la, li manke 25 mil goud. Kounye a lè l manke 25 mil goud, kounye a la menm, li poze Tine kesyon, Tine di monchè m pa konnen, paske m pa la, chanm ou lanmen w, kle w lanmen w, m pa ka ba w oken kontrandi de kòb ki pèdi a. Kounye a menm, finalman, misye remete yon kòb la ankò. Antou, kòb la, daprè sa m tande yo di, kòb la manke nenpòt 29 mil dola. 19 mil dola. Men mwen menm sa m aprann, nan lè kay la nan diskisyon an, ou pa janm konn ki montay ki ka fèt de madanm marye l. Ou konprann? Paske nan lè moun nan vin fè desant nan kay la, ou pa konn moun nan. Moun nan gen dwa vini la l fè yon sòm de yon mwa pou l kontwole sitiyasyon zòn nan, pou l kontwole zòn nan, pou l kontwole kay la, kote moun t ap viv nan kay la. Dabò misye se yon sosis l apèn sot achte komisarya devan kay Koulbè a. Li antre l fèmen baryè l. Lè l fèmen baryè l, li di gon moun ki rele l nan telefòn, kounye a li tann nan telefòn nan, hein? L ap pale ak, ok, l ap pale ak madanm nan. Madanm nan distrè l nan telefòn nan. Li distrè l kounye a menm moun nan menm li sispèk yon flach k ap sot dèyè mi an. Kounye a lè l ap soti, lè l leve l sispèk flach la, e lè l leve l pran katouch lan. Men si ke madanm lan ap pale, madanm lan se yon montay li ye. E montay li ye. Men si madanm nan distrè l nan telefòn nan, konprann? Si madanm nan distrè l nan telefòn nan, kounye a kout flach la fèt, aprè, kounye a lè l leve pou l gade kout flach la, bal pati, misye tire. Konbinezon madanm nan. Ok, mèsi. Kilè moun sa a te vin nan kay la? Moun sa te vin fè desant. Nenpòt yon mwa. Li fè pase mwa. Ok. Li fè pase mwa? Wi. Ok. Nan ki mwa? Depi an jen. De, wi. Men ou konnen m pa viv la, men menm se sa misye te konn esplike menm ki fè m ap pale mwen menm, ou konn. Depi an me. Ok, depi an me. Sa ka rive moun nan vin fè, moun nan, yo voye moun nan vin kontwole kay la, vin swiv kòman katye a ye, ou konprann sa m di w? Vin fè mannigans li. Kounye a la, lè pou kou a fèt la, l fèt. Apa efektivman vrèman vre, pandan madanm nan ap, l ap pale ak madanm nan nan telefòn nan, distrè nan telefòn nan, e moman l pran bal la li menm. Ou pale de madanm nan ki distrè nan telefòn, èske misye te konn di w madanm nan te konn menase l de mò, sa yo te konn pale? Bon, finalman ki pwomès fèt, paske si, ban m poze w kesyon, si m pa redi, m fè yon kay ansanm avè w, nan kay la mwen fè ansanm avè w la, ok m marye ansanm avè w, dabò ou gen yon pitit, m gen de pitit. Ok m marye, tou le 3 timoun sa yo sou ak sivil. Kounye a w pa ka di m si pou antre m Ozetazini, ou konprann? Si pou antre m Ozetazini, fòk mwen pase papye kay la bay pitit ou, pou w ka rantre m. Non, li pa dwe konsa. Kèk m marye ansanm avè w, keswa m te gen pitit ansanm avè w, keswa m pa t genyen, m konnen oke, nou fè yon byen, m pa gen pitit avè w, nenpòt a tou moman. Si m gen pitit ansanm avè w, m mouri, ou mouri, byen ap rete pou pitit mwen, pou pitit ou. Men prensip, si m konn ansanm avè w n ap divize, m konnen byen e 50 50 li ye, ou pa kab tyen pou m bay pitit la l, pou m bay pitit pa w la l, kote pòsyon pa m nan menm? Kot pòsyon pa m nan? Alò m bay pitit ou a kounye a pou w ka rantre m Nouyòk? Hein? Kounye a la pou w ap, pou yè swa w rele m, w ap distrè nan telefòn ansanm avèk mwen, kounye a m pran katouch m mouri mwen menm. Men vèsyon pa w la, si moun nan gentan mouri ou menm, ou konnen la gen espas avèk vwazinaj, kòman w fè konnen vèsyon lè sa pase a, ki lè sa pase a? Rele yo rele m nan telefòn. Kiyès moun ki rele w? E Pòtoprens ki rele m. Pòtoprens, e pa lafanmi mwen ki rele m. Zanmi m ki rele m Pòtoprens ki di m Rinès, m ap touye w wi. Men pitit Tin ak Sendomeng lan, men l voye foto Tin ban mwen la, Tin pran katouch. Li mouri. Ok, Sendomeng. On nèg Pòtoprens ki rele m ki di m sa mwen menm. Pitit mesye a ki Sendomeng? Ki Sendomeng. Kounye a ki voye foto a bay yon lòt moun Pòtoprens. Kounye a se moun Pòtoprens lan ki di m l ap tiye m ak yon sezisman, Tin mouri Mafran pa bal. Moun sa k t ap viv, moun sa k t ap. Moun sa ki t ap viv nan kay la ansanm avè l la plis pase yon mwa, èske nou, èske ou menm ou te konn moun nan, èske ou wè ki pwofil li te genyen? Èske n te konn abitye wè ki aktivite l te konn mennen pandan ke l vin nan zòn nan? Monchè mwen menm, finalman, mwen pa konnen, mwen pa konn vizaj misye yon jou. Men se paske lan fanmi an, misye ban m respè, l esplike m bagay yo. Okontrè mwen menm mwen te mande misye, m te di misye pa dòmi nan kay la. Nan lè kay la nan desizyon pa dòmi, ou mèt moute le maten, chak sware fèmen kay la, desann limen la. Misye pa t janm fè sa yon jou nan vi pa l. Kounye a jis rive misye vin pran lanmò l la. Ò si madanm nan rele misye yeswa, misye ou diskè nan telefòn ak madanm nan. Kounye a menm kote a, kote ou diskè nan telefòn nan, yon kout flach fèt. Kounye a nan lè kout flach la fèt, ou te chita lè w leve, ou gade kout flach la, kounye a e bal ou resevwa, ou tou tonbe ou mouri. Men ou kapab di nou non madanm marye a? Madam Tine Joseph. Men ou pat la pou di konsa yon kout flach fèt epi se lè sa. Se sa, wi se sa, se sa moun nan esplike m. Se kout flach la k fèt la, Tine te chita kounye a l tou leve, kounye a nan leve l leve a kounye a l resevwa bal la. Kiyès moun ki esplike w sa? Èske se moun ki t ap viv nan kay la ansanm avèk la oubyen se yon moun deyò? Non, moun deyò ki esplike m sa e te Pòtoprens lan. Ok. Apre e sa fin fèt e aprè midi lan, èske ou pa t vini sou, sou. Sou le moman? Wi. Non. Se maten an m parèt la mwen menm. Men èske ou pa gen yon ti dout de moun ki ap esplike w e tout aksyon sa yo pandansetan, an nou di. Bon, finalman, m pa ka gen dout paske misye pa viv isi. Men tout doute m se sou madanm nan. Li pa ka di se nèg la nan telefòn apre pou resevwa bal. Nou pa mande pitit li a kiyès moun ki te voye foto sa ba li? Pitit Tin ki voye l bay Leman Pòtoprens lan. Wi, ki pitit Tin nan ki jan te fè jwenn foto sa? Yo lage l sou Facebook. Sou Facebook yo lage l. Ok, mèsi. Mèsi. Ya, sa m te manke di an, kounye a lan lè Tin vin fè konsta kote kòb la pèdi nan chanm nan, Kounye a eleman yo vin tou antre komisarya pou te ka mennen envestigasyon sou li. Kounye a yo tou kenbe l. Men, mesye ki te fè desant nan kay lan te di Tine p ap pèdi kòb lan. Ou konprann? Li te di fòk Tine remèt li kòb lan, li p ap pèdi l. Kèlkeswa se te eleman ki te lakay li a ki te pran kòb la, kèlkeswa se pa t li menm, kèlkeswa e te Tine, kèlkeswa e pa t Tine, paske li te poze Tine kesyon, li te di l ke li pa gen vòlè lakay li, fòk li remèt kòb la. Epi li pa remèt li, li pap pèdi kòb li an. Ok. Se sa. E sa e mo sa m te manke di a. Ok, men kilè misye di w e mesye a kite kay la, sa ki te fè ladesant lan? E li vin kite kay la pandan kòb la vin pèdi a apre diskisyon an. Èske ou ka ba nou, èske ou konnen nan ki mwa li te kite kay la? Se te fen mwa, nan ki mwa mesye a te kite kay la? Si m pa t konnen moun ki fè Non, l pa t konèt li. Men pa ki mwayen, piske se otèl, piske se otèl li genyen, bon, piske se otèl li genyen, moun nan vin mande l anfème yon chanm otèl pou l fè desant li, li fème li, li lwe l. Nan mwa jen li kite l. Ok. Mwen chanm nan fèmen anlè a la. Men kanmenm, èske misye te gen yon aktivite l te vin regle nan komin nan ki pèmèt. Li te lwe yon espas nan otèl la? Non, li pa gen aktivite li menm. Li pa gen aktivite. Li sot Pòtoprens. Men se moun komin nan? Non, li pa moun komin. Ok, kounye a nou di chanm misye a fèmen anlè a. Èske kle a nan men misye? Wi, kle a nan men l. Èske pandan tout semèn nan li te gen kontwòl chanm sa? A pa de Tin? Wi. Non. Fèmen. Men, èske misye toujou nan komin nan? Non, bon, m pa konn kot misye toujou la aktyèlman. Misye pa isi. Li pa isi. Misye pa isi. Men kle a nan men l. Wi, kle a nan men l. Misye pa isi. E fèm li poko fini? Bon, sa Non, fèm li poko fini. Li poko fini.